Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Sa pral depann de lè ke ou pral gade videyo sa. Pa bliye, depi ke ou tande vwa sa, li pa lòt ke chanèl pa w la ki rantre lakay ou yon lòt fwa pou yon lòt videyo, ki se Wood Konesans se Richès. Pa bliye objektif lan deja, li pa janm chanje, li toujou de menm. Nou la pou nou fòme w e enfòme w. Jodi an la, nou pote yon videyo pou ou kote ke nou pral montre w kòman ke ou kapab rive òganize oubyen planifye yon seyans Zoom. Nou konnen Zoom nan, se yon aplikasyon k ap fè pale de li, sitou atravè konfinman, byen ke jiska prezan li toujou egziste, ok. Se yon mwayen tou ki pèmèt, gen plizyè lòt, men se youn nan platfòm ki pèmèt ke legliz yo fonksyone online, ki pèmèt ke lekòl yo fonksyone online, ok, ki se Zoom. Men ni ti aplikasyon sa ke n ap gade la. Ou menm ki poko gen okenn ide, pa egzanp, lè yo voye yon link Zoom ba ou, kòman pou patisipe ladan l, ebyen, kisa w ap fè? W ap sèlman ale sou Play Store, ebyen, ou telechaje l, ok. Lè w fin telechaje li, ou menm ki ta renmen gen plis enfo kòman pou patisipe, ebyen, sou menm chanèl sa a, w ap kapab jwenn yon videyo ki pale kòman pou kapab antre nan yon reyinyon Zoom ke yo envite w, ok. W ap vini nan ba de rechèch lan la, la, w ap make Zoom, Z O O M. Ebyen, li tou ba ou l, men sa pou pran, e sa ki bon, y ap ba w plizyè. Gade sa byen, e sa pou pran. M peze sou li. Ebyen, pliske m te deja genyen l la, l ap di m sèlman ouvri. Ok? L ap di m ouvri. Ok. Lè ke mwen fin rive la, mwen prale nan pwogram, pwogram. Ok? Men pa bliye, avan tou ou kapab rive fè yon fòmasyon sou li, fòk ou kapab ale nan paramèt lan, fòk ou kapab enskri sou platfòm sa nòmalman, avèk tout kòdone yo. Ok? Ebyen, ou vini nan pwogram. Ou vini la, si w vle ou ka chanje, ou ka chanje, ou ka mete yon tit, ok, ou ka mete yon tit. Pa egzanp la, sa ou wè sa se reyinyon Zoom de Rodly. M ka chwazi ki tit konsa, men si m vle tou, m ka mete nenpòt tit ke mwen vle ladan. Sa ki enpòtan, e dat la, ok? Pa egzanp, jodi a 12, nevyèm mwa 2021. Si se jodi a w ap fè l, w ap toujou kite menm dat la. Si se yon lòt jou tou, w ap toujou, w ap chanje l. Pa egzanp, lè a, m ap vini la nan yon premye lè, e pa egzanp, si m di m ap fè l a 5 è, 5 è, ok, 5 è boul, epi m fè regle. Epi m vini nan dezyèm nan la, mwen mete li 5 è. 5 è boul, apre sa m peze regle. Apre sa m fè ok. Yo di m konsa, pour les réunions comportant au moins trois participants, votre forfait de base Zoom est limité à 40 minutes, ok? Pliske Zoom mwen an li menm, li pa yon Zoom ki peyan ke li ye, ok? Sa vle di omwen m ka genyen e 3 patisipan. Men y ap ban mwen aksè a 40 minit. Sa ka rive tou, alarigè, ou ka fè nenpòt inèdtan, ou ka fè nenpòt 2 zè de tan prale, ok? Ebyen, m ap sèlman fè ok. Kounye a la, lè m vini la, utiliser le numéro personnel pour la réunion. Pa egzanp, ou koche sa, lè moun nan rive, yo pral mande l ki nimewo reyinyon an, ok? W ap bezwen vini la ankò pou mete yon modepas oubyen yon kòd sekrè. Tankou si m vle la, m ka modifye sa, ok? Sa se, ok, sa te 01, m ka modifye l, m ka mete, pa egzanp, mete 2020. Ok. Kounye a la, m fin koche tout bagay mwen yo, epi m sèlman vini la, anlè a la, m fè terminer. Kounye a la, m pral voye envitasyon sa a. Ok, m ap fè yon klik deyò, m voye sa ale, m peze deyò. M ap vini la, m peze envite. M ap vini la, m ap vini la, mwen kopye link lan. Si m vle tou, m ka tou voye l pa youn nan bagay sa yo ke nou wè ki konfigire la. Ok, m ka voye l sou email, M ka voye l sou PayPal, m ka voye l sou Messenger, elatriye. Men m chwazi kopye l pito. Mwen kopye l. Kounye a la, lè m fin kopye l, m ap soti deyò. Pa egzanp, mwen vini nan WhatsApp la. Ann di ke mwen chwazi voye l, voye l, voye l, epi m vini la, m peze dwèt mwen la. Epi, m peze kole. Ok. Ebyen, men ni. Ou wè la? Excusez-moi. Ok, men ni. Kounye a la, lè ke ou vini la, men ni, yo di w 12 septanm, 12 septanm reyinyon ap fè. Epi sa e link lan, ou peze sou link lan. Yo di w sa se nimewo reyinyon an, oubyen ID an, y ap mande w li. Kòd sekrè a, se 2020, y ap mande w li. Depi w fin fè sa, ou antre byen alèz, san pwoblèm.